Yo ba pitit tete, yo fè twa kat pitit. Sa pa deranje kò w. Sa pa gen anyen pou wè avèk kò w. Non cheri, vant mwen plen. Wi, ou mèt manje. E li pa ouvè, m te fèmen l. E ti silikòn yo mete a, se yon bagay yo mete sou misk la, yo depoze l, yo ouvè tete a epi yo depoze l sou misk lan epi yo koud li. So li pa ka anpeche w. Yeah, m retire nan kwis mwen la, anndan la. M retire yon ti bagay anndan la, anndan la yo. Paske la yo te gwo, ou sonje m te pran anpil pwa. M retire la nan kwis yo la epi m mete sou kote yo la. Non, mwen pa mete silikòn nan dèyè m. Doktè Patrick, men mwen tag li anba la. Soulfanounou, kisa? Men mwen pin non doktè a anba live lan. Mwen pa mete silikòn nan dèyè m. Dèyè m pa gen silikòn. Se fat yo retire nan kò m. Yo pran fat devan m la. Yo pran fat sou kote m la. Yo pran fat nan mitan janm mwen la. Yo pran fat nan do m la. Epi yo enjekte l nan dèyè m. Yo mete l nan tout kò m. Ok? Yo vide l nan dèyè yo, yo enjekte l. Dèyè a gentan prèske fin geri. Yon sèl bagay li di toujou, li poko ka souke. But li gentan prèske fin geri. Li pa gen anyen. Ou ka manyen li, ou ka. Ti twou a pa ankenn parèt, manti. Ou ka manyen li dèyè a. Li parèt gwo pou tout bon. Manti. Vire dèyè epi gade pou. M pa wè l, mennen m pa wè l. Bon, pa vire dèyè, kòman w fè l? Bon. Non, jan m kanpe a l pa parèt. Li pa parèt. Ok? Yo retire, yo mete sou kote yo la. Kite m an repo. Yo mete la, epi yo fè la plat, plat, plat. So m ap save live lan. Ti twou a parèt, gon moun ki di ti twou a parèt. M wè l, gon moun ki di m wè l. M wè ti twou a wi mwen. Amwey! Amwey! Ti twou a parèt timoun. A tout ranje m ranje ti twou a l pa ka parèt. Sa ti twou a ap fè? Did your sister get her body done also? No, my cousin did. Ah, vous pouvez rester une semaine, 2 semaines, ça dépend de vous. Ça dépend de vous, vraiment. Si yon moun pral fè yon operasyon konsa, konbyen tan yon moun ka pran travay yo pou yo fè dèyè yo? 2 semèn. Nòmalman, w ap bezwen 2 semèn off. W ap bezwen 2 semèn off pou kapab reprann ou. W ap bezwen 2 semèn, paske fò w pa chita sou bouda a pou 2 semèn, si w bezwen sove tout fat ki ladann yo. Mwen, m pa chita sou li. M itilize, jan w kapab gade la, m itilize BBL pillow an. BBL pillow an, se ou mete l nan pwent chèz lan. Ok, epi pou l vin met, pou l vin sipòte anba janm ou. So, konsa. Ok. Wè li? Men chèz lan, sa se BBL pillow, mete l nan pwent chèz lan, epi bouda w vin sispandi. Bouda w vin sispandi. Li rete dan lè. E do m fè m mal. Wi, ou gen doulè, do m fè m mal. Do m fè m mal anpil. Al fè bouda w pitit, al fè kò w, gad on tenten. Di e Blondie k voye w pou yo ba w spesyal. Gon spesyal sou non Blondie. Di e Blondie, Doktè Patrick ban m spesyal Blondedy Ferdinand. Al fè bounda w pitit, depi w anvi fè bounda w, m p ap bwè cheri. Depi w anvi fè bounda w, ou anvi fè vant ou, ou gen lajan, al fè kò w bèl. Jan m damou anmwe anmwe w ale fòk mwen wè w wi pou m pa mouri sou kòd. Blonde e vant. Wi ou ka fè tout. Konbyen jou ou fè Sendomeng pou fè sa? M antre le 18 m fè operasyon an. M antre le 18. E menm 18 la nou fè tout tès yo pa vre? M antre 18. M antre 18, m antre 18 janvye, m pran vòl nan maten, depi 10 è m te gentan Sendomeng, m pran vòl bonè. Nou fè tout jounen an nèt ap mache nan tout klinik. Yo fè pou chest nou, yo fè egzamen pou san nou, yo fè tout tès nèt, tansyon, sik, sèl, tout bagay nèt. Ok, epi lè tout bagay soti nòmal, epi kounye an la, non, li pa retire vergeture. Epi kounye an la apre sa, Even if you talk to him already, contact him on another phone. Even if you talk to him already, depi w poko fè deposit ou, kontakte l, chache yon lòt telefòn ou kontakte l sou yon new number. You talk to him so you can get that discount. Egare. Met granmoun sou ou. L ap ogmante nan jarèt ou avèk hip ou, men l ap prèv an è byen grand. Gade hip mwen, m pa t gen tout hip sa. Ou wè hip mwen kounya? Ou wè? Do m antre konsa epi bouda a sòti vloup. Ou wè hip mwen, ou pa wè? Yeah. Ou pa wè lè m chita, ou pa wè jan hip yo sòti e m poko menm geri menm. Fin geri, ou konprann? Ou pa wè? Ou wè jan hip yo sòti, ou pa wè? Ou wè curve la? Ou pa wè? Yeah. Yes, l ap ba w curve, l ap fè hip ou sòti. Èske D-Perfect te aksepte? Bon, se pa yon kesyon de aksepte. E pa sou kò D-Perfect m t ap fè l, sou kò pa m. E mande si w te aksepte. Se sou kò w t ap fè l. Exactement. Tande? How do you pee with the faja? Li gon ti bagay devan la. Ti bagay sa, ti twal sa, ou rale l. Froup! Wè li? Ti twal sa, ou montre la. Men li sa. Ou rale l soti. Epi, bon, m achte yon bagay pou m pipi menm, men m pa janm pipi ladan l. Li yon ti bagay m t achte m pipi a pe. Kote li? Li la. Pran l ban mwen. M ka montre.